Yo, sa k gen la baz? Oh, sa k ap fèt la? Anfòm? Ah, m te gen bezwen w la an menm tan wi menn. Kòman sa, sa k rele menm, sa k tonbe menm? Poze la, trankil menm. Anfòm? M ap byen pase nan zòn nan. Ah, ou k ap byen pase menm. Ah wè? Se sa. Sa l ye. Trankil man. Aprè sa menm sa yo ye menm. Ou kwè ou konn kote m rete a pase mwen toujou ap bay blag ansanm avè yo. Aprè sa menm banm nouvèl, banm nouvèl moun yo non menm, banm nouvèl mennaj la. Tout moun anfòm, mennaj, mennaj lari, tout moun anfòm. Yo menn, m te bezwen w pou yon sèl bagay m ap vin di menn, wè menn, pale sè w la, sè w la mete m. Lavi m enposib baz. E sè nan sè pa m nan? Wi, sè pa w la. Sè m Linda wi. Wi. Monchè. M pa kwè nan sa w ap di la. Non, ban m di w se verite wi menn. Manzè pa egzanp, manzè vin kole nan kòlèt mwen, imajine w m gen vi pa m, malgre m di manzè m gen vi pa m menn, yo menn, m pa kache di w menn, si sè w la gen pwoblèm gason menn, ba l yon konsèy menn, ba l yon konsèy pase m kapab di w li pwòp timoun li ka jwenn yon bon nèg menn. Imajine w menn, se pou mwen menn, m pa di manzè konsa ke m pa renmen l menn. Fè manzè rete pase se sèl solisyon m te ka fè, m te ka fè, m te ka jwenn, se sèl ou menm sèlman m te ka jwenn pou te bay manzè yon konsèy, aprè sa m pa gen lòt solisyon ankò. Si m pran lòt solisyon pase l ap di, l ap di, l ap di pou manzè wi, l ap di pou, m pa ka swete sa menn pase imajine w nou alèz lontan. Nou alèz lontan. Non. Wè sa w ap di m la, se yon bagay ki etone m. Pase, an souvan m panse manzè pa tèlman nan stil moun sa w ap esplike m ou di a manzè ap fè cho ansanm avè w. Kòman? Ki ret w ap pale m? Ou vle di manzè ap fè chen nan pye w, ou bezwen w tankou nèg, ou kisa? Sa sèlman m di, an men se egzakteman, se sa m vle fè w konprann. Ou etone m ak sa w di la wi. Hein? Ou etone m avè sa. Non, non. Sa vle di ke m di konsa ke. Blenda, wi. Wi, Blenda oubyen Blendè, m pa konn kijan l rele a, se sa, e konsa, yon non konsa m pa konnen. Fè manzè ret nan wòl li, paske mwen menm, baz, m pa kache di w baz, mwen menm, m se yon moun kote w ap gade m la, m pa play non. M pa play. M pa play. Non, paske, non, paske, si manzè konnen ke l ka kraze relasyon mwen menm avèk madanm mwen, madanm marye m, yo, m p ap ba w manti menn, manzè ap, manzè ap wè l wi. Ou gen madanm marye? Hein? Wi, m pral marye men m poko marye men m gen pou m al marye trè byento. Egzakteman, m ap jere sa pou ou. Ou te dwe sipoze fè l deja. Non, ou konnen bagay pou di konsa ou ka plat li a, m p ap dakò sa ansanm avè w. Kòman? M p ap dakò sa ansanm avè w, ou konnen sa. Ou ka jere, ou wè jan w jere la konsa ou te ka jere. Men plat li a ou konnen. Non, non. Ou antre nan lòt konfiz la. Lòske m di w sa, paske mwen se sèl, se sèl solisyon m te ka jwenn, se di w sa sèlman menm. Yo, pale sè w la, pale sè w. Si w konnen w renmen l anpil, pale sè w la. Pase, si, pase, bagay sa pa alamòd ankò pou fi ap koze a gason, baz. Ou konprann? Ok, ok, m ap jere sa, m ap jere sa. Ebyen, pa bezwen panike w non, frè m. M ap jere sa pou ou, men pa pale de bagay plat. Konnen sa pa fèt. Li p ap janm ka fèt. Bon, ok. Ebyen, kòm ou di w ap jere sa, mwen, kòm m te gen pou m te rive yon kote la nan yon randevou la, ban m fè yon rive. Ou menm, se chita w ap chita, kontinye chita, frè m. Pase bòn jounen menn. Pase bòn jounen. Manzè tonbe nan move eta papa pou mwen. Wè kote m wè l m fon pale ansanm avè l papa kounye a li gen anvi l gen nèg. Valè nèg m konnen k konn ap koze ansanm avè l se mwen l ap siveye. Oh mwen sesi mwen sela. Li siveye tèt li, mwen l ap siveye. Sè m sa anmèdan. Se sa k pou rive. Li menm pou kòl map fè tounen 20 minit pou mwen. Wi, e lap madanm mwen, lap zanmi m, tout bagay. Bon, dayè sa m pase la, pa lye lòt bebe a ki konn jere m vrèman, li konn ban m, li Li konn ban m sipò, li konn ban m sipò. Men mwen te kwè. Di yon bagay, se pa si tèlman lè yon fi, yon jèn gason avèk yon fi, ou wè fi ap ba w sipò se sa ki enpòtan. Enpòtan se respè, lanmou, konprann, zanmi, lè konprann lòt, lè tande la, tankou li ka pote yon konsèy pou ou pou demen, ou ka pote yon konsèy pou li pou demen. Men ou pa t konn di m sa davans non sè m, ou konnen ou t ap pale m de benefis. Tout jounen ou konn ap pale ansanm avè m. Ou konn ap pale m de benefis plis, ou konn ap di m li vle fè m pati, bagay, bagay sa yo yo pa t nan mwen menm vrèman. Ou wè vrèman m jwenn moun pou m bay kè m lan, sa se pa kenn bagay. M pa konnen si pi devan li ap bezwen, li ka ban m tout sa m bezwen tou, men moun sa se avèk kè m m ap renmen, m p ap renmen avè lòt santiman ankò non sè m. Sa k fè ke m te konn pale ansanm avè w nan sans sa, ti dam nan, m rekonèt li lontan nou te abitye, nou te zanmi tou nan sans. E tou, lè m vin reflechi vrèman, m wè se pa sa k lavi a. Se pa byen materyèl ki lavi a. Konsa ke se de sè m konn pale ansanm avè l, bagay, oh, kounye a se sè m k ap mache koz ansanm avè l, m di, oh, m di sè m pa nan fè bagay konsa menm non. M pa konnen, misye gon ti stil komedi nan li menm tou, m pa fin rive stil li a menm non. M pa konprann misye, m pa konn si se renmen li renmen w konsa ki fè l konpòte avè m konsa. Ou pa yon ti komedyen li ye? Ah, li di m konsa ou fo pou li, li di se li k pa fò ka. Li te konn pale avè m byen se vre. Nou te konn bay blag men m pa t janm ba pawòl li a valè, m pa t janm di sa. Aprè m wè dja, men m gen anpil tan mwen sèl, m pa gen kenn moun. M te just, dja m di l wi, m ap reponn li, men nan moman m vin li vin di m non, oh li gen mennaj, gen bay eksetera. Bagay sa. Oh, e genlè e sa k ap fè l fè stil konsa wi. Ou mèt kite l, l ap fè stil. Kon m vin gon lòt moun, epi l ap pral nan fè makak. M konnen l trè byen. Ah ok se, ok. Men sè m, w ap fè stil sou rezo a, mwen mwen pral kontinye antre andedan la fè ti koze. Men m ap pral anndan an tou wi. Ann ale. Ok, ebyen n ap prale. Sa a, Bondye konn kijan l ye. Sa m pa pase mizè. Bebe sa, oh. Gadon fanm, gadon fanm k ap. Wou! Ala. Kote w te ye cheri? Ay. Fè kè m kontan la. Waw. Ok, m te renmen fanm nan, fanm nan byen renmen m wi. Wala pèdi direksyon mwen. Oh, alò tenten mesye. Gad kilè li gentan rive la mesye. Kèt kote m t al la? Si m fè isi, non m gentan kite sa, m gentan kite sa, ok. Ok, isi k ap bon pou mwen. Isi. An palan de sa tou, ti mesye yo, m pa wè ti mesye yo ankò menm. Tout ti mesye baz yo, kote yo ye? Al Chili di m non. Yo pa mal pou leve al Chili pa egzanp. Kite peyi a menm bagay sa yo. Sa yo renmen vwayaje konsa, se sèl ayisyen a. Chay. Kot kèk moun ta soti? Oh! Hey, ti nèg sa menm e pou mwen yo voye l? Gade yon zen. Ay, bonswa ti kòmè. Salut. Bonswa. Kòman w ye? Kòman w te pase jounen an? Kòman? Mwen anfòm e ou menm? M anfòm, gras a Dye. Bon, yon sèl bagay m pa fin twò nòmal sèlman. Poukisa w pa fin twò nòmal la? M ap panse avè w cheri, imajine w di m non. Konbyen tan nou gen n ap pale? Konbyen tan nou gen n ap pale? Bon, m panse ke fò w pran pitye pou mwen jodi an. W ap panse avè m? Wè talè la m ap vin la, wè talè la m ap vin la. Ide m di m se isi a la pou m pase, se kòmsi se avèk, se sant ou m pran menm. Yo, m pap ba w manti. Wi. M gon bagay nan, m gon bagay nan mwen depi pa egzanp, vrèman moun pa m lan depi nan mwen, m gentan konn tout wout li ye. Sa k ta di m ta wè w chita la. M konnen m ap kwaze avèk yon bon bagay. M konprann. Wi. Apre sa di m non, kòman w ye? Èske w anfòm? Mwen anfòm. Wi dim non cheri dim non. Paske m ta renmen konnen kilè wap wap delibere m nan bagay sa la. Nan sitiyasyon ke m ye a la. Kilè map delibere w? Wap di ou menm ou pa anfòm? Tande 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 paske m santi m nan prizon. M nan yon prizon kè m nan yon prizon m santi se sèl ou menm ki ka delibere m la. Ah bon. Wap di ou menm ou pa nòmal bon mwen menm m plis pa nòmal pase w. Depi talè a m te la byen pwòp. Depi w parèt la m bon m gentan malad la. Sèl prezans ou fè m malad. Kòman sa vle di talè talè talè. Ah cheri m gentan konnen pa egzanp ah se konsa bagay yo. Nan nan yon bagay fò w pran fò w pran echèk konprann. Lè yo pa konsa men imajine w di m non. Cheri ok dakò m pap vin m pap vin fè ni 2 ni 3 ok dayè m renmen w. Se chak jou m ap di w sa. Ou renmen m? Wi. Menm jan w di w renmen m nan, mwen e konsa m di m pa renmen w tou. Non, tande, tande. Tande, ki erè ou wè m gen nan mwen, pa egzanp, ou pa renmen m? Ou pa bezwen gen okenn erè. Ou pa wè m sal, ou wè m, ou wè, di m, ki erè m gen? M se yon gason tankou tout gason, gade. Wi. Men ou ka wè, men, bon, kisa m manke? Wi, m ka konprann sa, ke ou se yon gason menm jan ak tout gason, men. Mwen pa renmen w. Waw chérie chak fwa ou dim sa ou banm yon espwa. M ba w espwa? Wi. Bon, mwen kote m ye la m pa janm kenbe pawòl nan kè m. Sa m gen pou m di la m di l, kit li te mal, kit li te byen, m toujou di. Paske la pli souvan yo di konsa depi moun nan, m konnen m wè sa nan rèv mwen, se ou k ap fè madanm. Mwen k ap fè madanm. Wi, madanm marye m. Wi. Vle ou pa. Nan rèv kanmenm, m konn se nan je klè ou te wè ke mwen se madanm ou. Nan je klè wi cheri m ap pale. Ah bon? E pa nan rèv mwen ye la, m p ap dòmi. Si w wè ke m ap dòmi pa egzanp, ou ka reveye m? Franchman, si se dòmi ou t ap dòmi, m t ap serye mande w si w sot tonbe sou kabann nan, si w tonbe sou tèt. Wi cheri, jan w wè m di w la cheri, jan w wè m di w la. Se ou k ap fè madanm kay mwen. Madanm kay ou? Wi. Manman pitit mwen. Manman pitit ou. Se menm mwen vini, li vin jwenn ou la. W ap pran pil baton wi. Ah cheri, depi se pou ou, se toujou pou ou. Ban m bay yon apèl, ban m bay yon apèl. M pap ka bay yon apèl pou granmesi. Wè, depi m di l vin lakay mwen l ap vin yon fwa. Ah, depi se pou mwen? Ah, bon, dakò, pa gen pwoblèm. Bon. Kòman sa, kòman baton an, baton? Antouka, men l ap rele m la. Sa m pral di a la plis enpòtan pase sa w ap di m yo la. Oh, Anben m ap tann ou. Alo, baby? Kòman baton an? Wi, mwen anfòm, cheri. Bagay la, mwen byen anfòm, mwen renmen mwen baton. M pa twò vle mal non, baby. Mwen baton. Nou pran bagay yo mal la an menm tan tou, non? Baton, kòman baton? Ah, ou konnen mwen menm sèl koute m koute vwa w, tout bagay, tout bagay yo byen pou mwen. Sa sa, m santi m ta gen yon bò kote w. Mwen trè byen, mwen la m poze m, m ap tann ou vini mon amour. Ou konnen m ap espere w la. Gade cheri, tande, ban m di w, ban m di w yon bagay. Afè pou di mon amour, m pa renmen sa w ap di a la menm non. Bagay sa pa, bagay sa pa fè m nan kè m wi. Oh, m pa konprann ou, genlè tonbe sou tèt ou menm. Kòman? M ap pale a mennaj mwen.